Bonsoir madame la foule, bonsoir monsieur le public. Se toujou yon plezi pou mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou sou chanèl la. Ou menm ki gen chans tonbe sou videyo m pou la premyè fwa, sa se pa premye leson ke nou bay. Nou gentan bay plizyè lòt deja. Li ap trè bon pou fè yon retou pou ka wè kote nou te sòti pou n te rive la jodi an. Si w potko konnen anyen ditou nan mizik, l ap enpòtan pou kòmanse a zewo kote n te sòti an pou n te rive la. Men konsa tou, si ke w te gentan gen yon nosyon deja, ou te gentan gen yon nivo deja, kanmenm revizyon ap bon pou ou. W ap fè yon pase kanmenm, m kwè ke l ap ede w pou avanse e w ap jwenn anpil lòt bagay ke petèt ou gendwa pa t menm ko konnen. Mwen pa vle w fè neglijans. Kounye a, m pral fè yon ti pale w de leson ke n ap fè jodi an. Sa ke n ap fè jodi an, nou ajoute yon grenn nòt anplis de sa ke ou te konn ap fè deja yo. Tout sa ke nou pral ba ou nan swit yo la, ou pral mache l nan sans de dènye leson ke m te bay yo. M kwè ke ou te konnen de dènye leson ke m te bay yo, anben ou pral mache l nan sans, nan menm sans la, nan menm fòm nan, ou pral mache l. Ok? Sèlman, a chak leson k ap swivi, n ap ajoute yon grenn nòt diferan. Paske nou t ap travay avèk 3 nòt, kounye a la nou pral travay avèk 4 nòt. Nou pral antre nan yon bagay ke yo rele pwogresyon. Sa vle di mwen pral ba nou pwogresyon pou nou mache. Pwogresyon yo, m kab di w se mizik yo ye tou. Se mizik yo ye, se sitou se sa m kab di w plis djaz yo, yo itilize pou yo chante. Se sèlman pwogresyon yo mache. E lòt semèn, m ap ba nou kèk egzanp tou sou kèk pwogresyon ke djaz yo itilize pou yo chante. Sa vle di, m ap ba nou egzanp pou nou wè, pou la n ap kòmanse ka fè tèt nou plezi nan sa ke nou pral jwe yo. Ok? Nou pral ba w yon ti tan pou ka abòne avèk chanèl la epi w pataje kontni nou yo avèk yon zanmi. Se sèl ankourajman nou moman sa. Abòne avèk chanèl la epi aktive klòch notifikasyon an. W ap retire l sou pèsonalize epi w ap mete l sou tout. Se yon fason pou pa rate pyès nan videyo nou yo. Ok, san ke nou pa pèdi tan, nou pral antre dirèkteman nan sa ke nou dwe fè pou jodi an. Avan nou te konn kòmanse avèk yon men, apre sa pou nou te pran yon lòt men yo, anben nou p ap fè l konsa pou jodi an. N ap antre dirèkteman nan sa ke nou dwe fè pou jodi a. Sa ke nou pral fè, nou pral make yo pou ou. W ap fè do, fa, re, sòl. Ok? N ap make l epi pran san nou pou n gade l byen. La a, mwen sot make l pou nou. Mwen kwè nou wè byen kòman mwen make l. E n ap wè fason m make l la. Se kòmsi se te yon leson ki te pase ke mwen te bay, sèlman m ajoute yon grenn nòt diferan. Ebyen, nou pral mache l nòmalman nan fason ke de dènye leson yo te ye a. Se konsa tout rès sa m pral ba nou yo, se konsa n ap mache yo. Ann ale. Pandan w ap jwe, ou ka fè sa w vle avè l, sèlman bat pou wè sa w ap fè a pou l sòti byen nan zòrèy ou. Bagay yo trè senp, se pa maji yo ye, ok? Sèlman, depi w swiv metòd yo, w ap wè li fasil e w ap wè l trè fasil, ok? Nou pral mache l nòmalman selon jan n di de dènye leson yo te ye. Dezyèm fason. Men toujou bat pou wè si w te ka fè l toujou pi rapid ke posib, yon fason pou w ka toujou byen alèz, pi alèz. Mwen espere ke nou byen metrize fason ke m bay leson yo. M espere ke nou byen byen metrize l. Alò, nou p ap pran tan, nou kanpe la pou jodi a. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. Pa ezite tande e retande sa w sot pran la yo. A trè byento pou yon lòt epizòd. Like, kòmante, pataje. Bye bye! Attendez, attendez, ne quittez pas. Ah ah. Ce bouton-là, c'est très important, le petit bouton là, ça là. On appelle cloche de notification. C'est ça qui fait ping quand je partage mes vidéos. C'est pourquoi c'est très important d'activer. Il faut toujours activer les cloches de notification. Ça vous informe. Et vous êtes là, vous regardez, vous rigolez. Voilà, maintenant tu peux partir, tu es libre de partir. N'oubliez pas que je vous aime beaucoup. Merci beaucoup, je vous aime.